Fè top 5 chantè lane Chiang la pou piblik la. Antanke lead vocal Djapot, ou pa ladan l. Fè top, ban nou top 5 chantè paw ou konnen w grandi, w ap tande, w ap viv aktyèlman la. E 5 chantè pa m, Pipo, Reginald, Pipo, Reginald, m ap bon ankò wi, Jude Jean, m te renmen Jude Jean anpil, misye se yon nèg ki move. Non, misye toujou la, ou toujou renmen l. Wi, paske mwen misye plis ou mwen pa chante ankò, men se yon, mete respè devan gran chantè. Jude Jean, e m ap bon ankò. Konbyen m ba la, 5? Wi. M pa grandi nan jenerasyon Shoubou a, men m te renmen Shoubou. Ok, sa fè 4. Yeah, anpil. Shoubou se yon nèg, bon bagay. E kiyès senkyèm nan la? Jenerasyon Gracia, m te renmen l tou, paske m te konn entèprete Gracia. Vwala. Gracia, Gazzman, tout nèg sa yo, Gazzman Couleur tou, m p ap bliye l. M ka bay 6? Ou ka bay 6, bon. Gazzman, Gracia. Bon, sa tout nèg sa yo, m aprann de yo. Ou konprann sa m di w la? Ou bay 6.